Gon kesyon m toujou ap poze tèt mwen, poukisa yon palemantè ayisyen toujou panse l ka rich apre yon manda 4 an oubyen yon manda 6 an? Epi, anpil ladan yo vin rich vre apre manda 4 an oubyen manda 6 an. Pandan Ayiti se yon peyi ki trè pov. Epi w ap wè nan yon peyi ki trè rich, yon nèg oubyen yon fanm ki bezwen rive nan menm pòs sa, li pa bezwen rive ladan l pou l vin rich. Sa m di a e pa manti, e pa manti non. Se yon verite. Konbyen palemantè ayisyen nou konnen ki pa kanpe sou anyen apre yon manda 4 an oubyen yon manda 6 an? M pa di pa genyen non, men majorite nèg sa yo se de miltimilyonè yo vin ye apre. Apre yon manda 4 an oubyen yon manda 6 an, pou yon nèg ki te yon bouda chire, pou l gentan vin rich, pou l gentan miltimilyonè. Pandansetan, li te yon palemantè nan yon peyi trè pov. Èske nou konprann? Poutan, w ap wè, w ap wè, w ap wè de pale, w ap wè de, w ap wè, w ap wè de palemantè ki nan peyi ki trè rich, apre yon manda 4 an, 5 an, 6 an, m pa konnen, li pa ka rich. Diferans lan klè. Sa vle di yon palemantè ayisyen se yon kowonpi. Li pa yon sèvitè. Se sa e. Nou menm pèp ayisyen nou toujou ap vote de moun ki pap itil nou anyen. Paske nèg a debake yon kote la, konprann, li wè yon ekip moun ki vilnerab, li di l pral fè sesi, li pral fè sela, li ba yo chak yon 1000 goud. Sa gentan sifi pou nou vote moun sa. Li pa ka konsa. Sa vin fè m santi ke anpil, kit li te prezidan ayisyen, li te depite, li te senatè, minis, direktè jenero, m pa konnen, pa gen youn ki sèvitè. Se de nèg ki bezwen rantre nan leta pou yo vin rich, pou yo vin fè koripsyon, pou yo vin mete ti zanmi yo, ti madanm yo, ti boubout yo, yon bagay konsa l ye. M panse bagay sa fòk li sispann. Nou sipoze vote moun ki pou vin sèvi nou. Yon nèg ki nan yon, yon nèg ki nan leta, li sipoze yon sèvitè. Ou pa ka met nan tèt ou apre yon manda 4 an, 5 an, 6 an pou vin rich. Pandansetan, ou nan yon peyi pòv epi nan lòt peyi ki trè rich, yon nèg ki rive, ki bezwen rive nan menm espas sa, li pa met nan tèt li li ka rich, e li pa rich vre. M pa kwè apre yon manda, leta ka, leta pa ka fè moun rich. Non. Mwen m poko janm tande leta fè moun rich. Leta la pou l sèvi yon peyi. Depi nèg la anpil, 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 anpil ayisyen met nan tèt yo leta, leta ka fè, leta ka fè yo rich. Yo jis bezwen yon djòb nan leta pou yo vin rich. Rich nan kisa? Nan koripsyon. Kote, kote la, kote leta gen lajan pou moun rich. Bagay sa son rans li ye. Fòk nou sispann ak bagay sa wi. M panse, m panse, m panse lè ap gen, lè ap gen eleksyon an Ayiti, fòk nou byen vote. Pa vote, pa vote de vwayou sou baz de pwopagann. Nèg k ap vin chèche konvenk nou, chèche kowonp nou. Non, li pa sipoze konsa. Nou pran nan, nou pran nan, nou pran nan moun sa yo, nou pran nan moun sa yo twòp. Moun sa yo se fo moun yo ye. M panse se moun sa yo ki kontribiye nan kraze peyi a la. Ok?